Mesye tande m, ou pa bezwen ni lajan ni bèl kay pou domine yon fanm menm si l te bèl tankou lalin ak solèy man. Ou just bezwen pawòl. E sa k fè gon seri de fanm ki toujou panse avèk bote yo a, yo ka domine yon nèg, yo ka jwe ansanm avèk karaktè nèg sa a jan yo vle man. Men m vle w konnen, bote l se zam ni se vre, men ou menm pawòl se zam pa w frè. Konprann si w gen yon pi gwo zam ke w te ka genyen se pawòl. Nan yon sitiyasyon konsa, e sa k fè m ap di w pran swen w gad videyo sa jiska lafen paske m pral ba w 5 pawòl la gason m. Si w ka metrize yo frè, gade, w ap fè fanm sa ba w respè, l ap ba w anpil valè, menm si l te fè 10 sur 10 pou bote l frè. Nimewo 5 lan se li menm ki pi enpòtan baz. Si w gen kesyon, kontinye poze nan kòmantè yo ti mesye, m ap reponn nou chak youn apre lòt man. Epi si n gon bagay sekrè se just kontakte m sou Instagram. Anvayi m sou Instagram nan, poze m tout kesyon sekrè yo, m ap reponn nou chak youn apre lòt man. Fè yon ti poz videyo a tou piti, like li epi kite yon kòmantè pou nou. Si w poko abòne fè sa kounya la, aktive ti klòch lan, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Yon fwa ke w fin fè sa, baz ou valide frè, paske fò n ankouraje travay la ti mesye. Vibe 100% mal alpha lou. 90% nèg panse pou yo jwenn respè nan men fanm man, pou yo jwenn valè nan men fanm, fòk yo gen lajan, fòk yo gen bèl kay, fòk yo posede mond lan. Alòske e pa sa l ye ditou frè. Prèv la byen gran devan zye n, lòs yon seri de nèg ki chaje lajan nan mond lan men ki toujou ap fè zewo nan relasyon. Lè w pran yon nèg tankou Will Smith ki toujou kite a madanm ni yo retounen a plizyè repriz men fanm nan pa janm pran misye pou yon kout pete, pandansetan misye chaje lajan. Sa se youn nan egzanp yo. E gen anpil lòt egzanp toujou frè. E sa k fè m ap di w sa byen man, fanm pa bezwen lajan, li pa bezwen bèl kay, li pa bezwen pil bagay pou l respekte w man. Li just respekte yon nèg ki gen prezans, ki respekte tèt li, ki konn sa l vo, e ki pa bezwen anpil nan men moun, ki pa nan mande anpil, e ki pa pè pou l pèdi fanm sa tou man. Otomatikman ke w gen kapasite sa, m p ap ba w manti, fanm nan ap ba w respè otomatik frè. Paske yow, fanm pa respekte gason ki swaf, men yo respekte gason ki chwazi. Nèg ki gen chwa man. Ann pase byen rapid avèk 5 pawòl yo. Premye pawòl la byen rapid baz, ou itilize l lòske fanm nan li menm l ap teste w, ou konprann, l ap pale de lòt nèg devan w, l ap fè w fè jalouzi etc. Otomatikman ke l vle fè w fè jalouzi, bagay sa yo man, yow, ou menm ou pa gen lòt chwa baz, ou pa gen lòt repons pou ba li, se just gade l nan zye fiks, epi di l yon bagay konsa, m s on nèg ki just pa nan konpetisyon a pèsòn. Yow, otomatikman ke w fin di l sa baz, se just poze w, ou pa gen anyen w ap di ankò, ou pa gen okenn eksplikasyon w ap di, se kòmsi m ta di w, pil lòbèy sa yo l ap vin di w la la, bagay konsa pa enterese w, bagay konsa pa konsène w, konprann, bagay konsa pa enpòtan pou ou. Lòske w di l ou pa nan konpetisyon avèk pèsòn moun, sa vle di ou s on nèg ki pa bezwen l pou ka egziste, ou pa bezwen l pou ka santi w gen valè. Konprann, sa l ap di yo pa ka pètibe w, yo pa ka entimide w man. Otomatikman ke fanm nan wè sa lakay ou man, baz, m p ap ba w manti, l ap ba w anpil respè, l ap ba w anpil valè, e depi w wè l ba w respè a, l ap vin renmen w plis, l ap vin plis damou w man. Ou wè sa m di w la baz, w ap itilize bèl pawòl se vre, men jan w kanpe, enèji w degaje lòske w di pawòl yo, sa se youn nan bagay ki trè pwisan k ap fè pil travay pou ou frè. Paske fanm, jeneralman, yo just renmen yon nèg ki pa gen perèz lòske li menm l ap teste yo. Dezyèm pawòl la byen rapid baz, ou just itilize l, se lòske fanm nan ap fè kapris, ou konprann, li vle fè jwèt ti komik ansanm avè w, li vle pran pòz li chanje, pran pòz kòmsi m ta di w li pa ret sou ou, l ap fè pil rezistans teyat, men otomatikman ke fanm nan ap fè sa, ou menm menm se just gade l epi di, bon m s on nèg e konsa m ye, m pa renmen fòse pèsòn. Otomatikman ke w fin di l sa baz, san ke w pa fache, san ke w pa parèt fòse, san ke w pa parèt tankou yon nèg kòmsi m ta di w ki vle yon bagay anplis, men ou just rete kalm. M p ap ba w manti, ou wè la, otomatikman ke w pa nan fòse pèsòn, ou s on nèg ki atire respè otomatik, ou ogmante valè w otomatik, man, e otomatikman ke w s on nèg ki gen valè, m p ap ba w manti frè, w ap parèt kòm yon nèg ki gen chwa, kòm yon nèg ki plen avèk opsyon, man. Avan m pase avèk twazyèm pawòl la ti mesye, fòk ou gen kran pou itilize pawòl sa yo. Paske m p ap ba w manti, Si w pa gen kran baz, ou pap ka itilize yo. Sa k fè si w se yon nèg ki gen kran, ekri kran nan kòmantè yo kounya ti mesye, pou n fè m santi ke n ap met kran pou nou itilize pawòl sa yo pou si ke nou ta twouve n nan yon pozisyon kote ke fanm nan li menm li ta prezante nou yon konpòteman ki merite pawòl sa yo frè. Twazyèm pawòl la ou itilize l menn, se lòske fanm nan li menm l ap fè tolalito, li pa klè, li ba w konfizyon menn. E kòmsi m ta di w li pa konn sa l vle egzakteman. Otomatikman ke ou ta wè fanm nan li menm li prezante yon konpòteman konsa baz, ou menm ou pa gen lòt chwa, ou pa gen lòt pawòl pou di ke just di, bon m se yon nèg e konsa m ye, m just renmen bagay ki klè. Yeah, otomatikman ke ou fin di l ou renmen bagay ki klè, ou pa gen pil eksplikasyon pou bay ankò menn. Si w pral eksplike, ou pral chèche pil detay menn pou bay, ou pral bay jistifikasyon sou sa ke ou menm ou di, ou pral jistifye w menn, yow! M pap ba w manti ou wè la w ap fè zewo, men otomatikman ke w fin di yon pawòl konsa epi w kanpe king, la ou enpoze yon respè, ou enpoze yon klate, ou enpoze yon pozisyon ki fiks, paske yow, fanm toujou respekte nèg. Otomatikman ke fanm nan respekte w, m pap ba w manti l ap toujou bat pou l klè ansanm avè w. Katriyèm pawòl la byen rapid baz, sa se pawòl ki fè bèl fanm yo fè silans man, yow, menm lè fanm nan te bèl tankou lalin ak solèy, m pap ba w manti pawòl sa m pral di w la ap fè l fè silans klè. Ou itilize l se lòske fanm nan li menm l ap pale dwòl, l ap pale kòmsi avèk yon ton ki deplase, l ap di yon seri de tip, yon seri de pawòl ki derespekte menn, yon seri de kòmsi m ta di w l ap leve vwa sou ou. Baz, otomatikman ke w ta wè jan de siy sa yo menn, yow, ou menm ou pa gen lòt pawòl pou w di se just di, m s on nèg e konsa m ye, m just pa tolere mank de respè. Yeah, depi w fin di l, epi w kanpe dèyè sa w di a, w pa bay jistifikasyon, w pa bay pil eksplikasyon menn, m pap ba w manti ou wè la, ou gon w dega, ou gon w tanpèt ou leve anndan fanm sa ki fè l vin dou tankou mouton frè. Si w pa konprann sa menn, ou pa konprann ke game nan e konsa l ye menn, otomatikman ke w s on nèg ki enpoze respè. Yow! Gade, se sa k ap fè fanm tonbe damou frè. Konprann? Non sèlman w fin di pawòl la se vre, men kòman w kanpe dèyè pawòl la. Jan w kanpe a se li menm ki pral fè tout travay la. Tout rès travay la se li k pral fè l. Pawòl la just ouvè pòt la, epi konpòtman w menm ap fè dega frè. Se yon bagay konsa l ye ti mesye. Rèd. Senkyèm pawòl la byen rapid ki se dènye a pou n fini man. Yow, m te di w sa deja se li menm ki pi lou nan game nan baz. Se lòske ou itilize l, se lòske fanm nan li menm l ap jwe cho frèt ansanm avè w, l ap fè kòmsi m ta di w ti jwèt kach kach li ben ansanm avè w baz. Otomatikman ke fanm nan on lè l cho, on lè l frèt, on lè l sou sa, on lè l pa sou sa ansanm avè w, yow, la ou sipoze mete yon klas, ou sipoze mete yon pwen pou di, e m ap kite w avèk desizyon w, lè w prè w a fè m siy, epi ou disparèt ou lage pye w. Ou wè la, sa se li menm ki pi pwisan lòske ou menm ou vle yon fanm atache ansanm avè w, ou pa ni kouri dèyè l, ou pa ni chase l, ou pa ni fòse l, ou pa ni fè anyen menn, ou just kite l ak desizyon l, lè sa li menm l ap deside èske l vle oubyen èske l pa vle. E lè sa ou parèt kòm yon nèg ki p ap fòse pèsòn pou ansanm avè w tou. E m garanti w se sa k ap rann li plis atache. Otomatikman ke ou pa gen kouraj, ou pa gen kran pou fè l baz, m p ap ba w manti, w ap gade w ap wè nèg ki pi mal, ki pi lèd, ki pi sal pase w ap fè pwen epi ou menm menm w ap fè zewo, pandansetan w se yon nèg ki byen kanpe, ki byen abiye eksetera frè. Depi w gad videyo a rive la baz m p ap ba w manti w se yon ewo. Si w se yon ewo vrèman ekri ewo nan kòmantè yo kounya baz. Fè sa kounya la ekri ewo. Paske yow sa se 5 pawòl mechan m sot ba w la baz. Konprann pou itilize pou fè fanm ba w respè yo otomatikman ke yo ba w respè. Se sa k ap fè yo renmen w. Gen anpil nèg m toujou ap di bagay sa nèg yo pa ka konprann. Respè k fè fanm renmen w. E baz depi w gen kouraj, depi w kwè nan pawòl sa yo, ou itilize yo jan pou w itilize yo. E lòske w itilize yo toujou met kran w kanpe dèyè sa w di a, m p ap ba w manti w ap vin ba m respè aprè, w ap vin ba m repons, w ap di m kòman ke w ap make pwen deyò a avèk pawòl sa yo frè paske yow, sa e vibe 100% mal alfa m ap ba ou menn ou menm ki enterese avèk anpil lòt bagay toujou, lòt repons alfa pou bay nenpòt fanm nan nenpòt sitiyasyon ke w ta kwaze w menn ou p ap jwenn yo lòt kote ke anndan liv sa w ap gade a ki rele 30 kòmandman game nan menn, les 30 commandements du game, Se pou sa ke liv sa li menm li egziste, pou fè w atire fanm sou ou san ke w pa menm bezwen fè efò. Gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou wè link lan man. Anvayi al achte liv la baz, itilize kòd pwomo sa w ap gade a la ki se King Love 509 K epi y ap fè rabè pou ou sou pri nòmal la, se yon bagay konsa li ye ti mesye. Epi jan w wè m di w la, si Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi man. Nimewo sa w ap gade sou ekran la, ekri m sou WhatsApp, di m se liv la w bezwen, m ap jere w alèz alèz san presyon baz. 100% Malalva. Rèd!